Mariz? Sa w ap fè la? Sa k pase, papa? Eben m la, wi. Anfòm? Anfòm. E vwala tousèl. Ah, bon, fredi la. Fredi a rèd. E sa w ap fè la? On randevou m gen la. A kiyès? Pa ka di, se pèsonèl. Tou mete m bò kote w, monchè. M ta renmen bò kote w, men. Gade jan w anfòm, bèl bagay. E sa w panse? Sa w panse si nou fè l ansanm? Non, fò m di w sa, franchman m pa vize sou gason, m pa vize sou nèg. Men, bon m di w, wè, men sa pi bon pou mwen. Men de sa w fè pou mwen. Bagay yo m konnen yo. Sa vle di tout moun ou, zanmi w yo. Sa vle di, n ap fè yon sèl. Mwen menm, m ap gason nan mitan nou an. Epi tou, m ap nan mitan nou an. Non, non, nou pa melanje nou menm. Men ta, bon m fè yon kout, mete m nan mitan an. Li pa bon. Poukisa? Non, nou pa nan pale anpil. M gen yon moun m ap tann la, e depi talè a m gen randevou avè l. Fè sa mwen non, tanpri. M di w non. Mwen konn se de bèl ti medam yo, tout e baz ou. Lage nan mitan yo mwen pou m kale kò mwen. Non. Ou pa bezwen pran. Antouka, mèsi. Ok, bye. Ki kote l ye, piten? Oh, chéri. Oh, sa k ap fèt? Ah. Bon, ti bout madanm sa ou toujou gra, ou toujou gra. Hey! Sa gen la, sa gen la. Ban m nwis, dat m ba w. Kote l ye sa? Ou ta tou mete m chita la, chéri. Ah, ou konnen. Pye bwa sa te ka tonbe sou mwen, wi. Pa vle m soti. Ki bagay patnè sa? Men cheri, ou konnen m ansanm avè l. Kounya? Men non, ou konnen m ansanm avè l. Sa vle di ou kite m kounya? Non, nou p ap ka kontinye. Oh la. Si m al kontinye ansanm avè w, li pral ban m pwoblèm, li pral kreye m pwoblèm. Jimmy, silteplè, ti kè m piti, wi. Ah, w ap pale m ti kè w piti, m di w yon bagay. Sa ap ban m pwoblèm. Tande, tande, tande. Ah, depi w wè m di w non. Tande. Tande m. Nou tande sa m di w la? Atann. Li pa vle. Nou pa ka an kachèt osi? Non, m pa nan kachèt. M ap jere bagay yo. Men non. Ki bagay w al jere a la? Bon, m fin pale avè w. Ou gen kè ou fè m sa, M pa di m ap koupe kontak avè w, n ap toujou pale, men. Non, ou gen kè ou fè m sa. Non, m di w non. Depi w wè m di w non. Ah. M prese, m prese. M prese, m prese. Ou kite avè m? Wi, m di w m prese. Oh, ou menm sa wi. Konn tann pa wè w. Mwen tann dat mwen chache w. Oh, mwen m toujou la mwen. M toujou la wi. Mwen chache w lontan. Eh, poukisa w chache m konsa? Ou sonje, ou bon sonje bagay nou te pale a. Kisa l ye la? Ou bliye? M fon ti chita. Ha? Sa, ou konnen? Eh. Ou sonje nou te pale, nou t ap pale sou bagay yo. Eh. Ou konnen fòk nou fè bagay yo ofisyèl mentnan. Ki bagay? Bon, ou deja gen moun ou deja oubyen fè bagay ofisyèl? Ki moun sa w ap pale m nan? Kiyès moun sa? Madanm nan la, gwo madanm ki rele Myriam nan la. Ah, Myriam, m gentan flash li. Eh, eh. M flash li. E lòt ti patnè w te ansanm avè l la? Moun sa yo m kite yo, paske m konnen ke nou te gentan, e pa rapò de yo, nou pa t ka ansanm. Men kounye a la, kisa k anpeche nou? Ah, men kounye a ou fin nan mizè w, kounye a. Kòman sa m fin nan mizè? M pa t fin nan mizè, m jis m bay vag. M pa ka kontinye avè w. Ou si w pa ansanm avè l ankò? Ah, poukisa w ap di konsa? Non, vin chita non. Poukisa w ap Vin chita non. Non, ou ka chita e pale n ap pale. E pale n ap pale. Chita. Ou vle m chita? Wi, chita. Chita tou pre w? Non, ou pa bezwen chita, anyen poko ofisyèl. Èske ou panse, ou konnen m renmen w anpil? E vre? Ah bon? Men m te di w sa, poukisa w ap di ah bon? Wi, m konnen sa, ou te toujou di m sa, men. Men m kite lòt moun yo, e poutèt ou menm. Ah, poutèt mwen menm? Ben wi. Ou si sa? Ben wi. Oh. Ou bèl wi. Oh, mèsi. Ah, m sispèk, m sispèk. Pa di m ou gon lòt moun non. Lè m wè ti kè a kontan epi m wè ti figi a fre. Pa di m fwa sa a e mwen k ap ganye. Ou menm k petèt wi, petèt non. Ah, ou konnen. Wi. Ou konnen, pitit. Sa w wè, ou dakò avè m nou tout bagay yo ofisyèl mentnan? Bon, m ap eseye. M kraze kite sa avèk Miriam. Paske m di. Sa k fè w dakò kraze kite sa? Men m di w poukisa? Poutèt ou menm. Ou pa kwè m? Ou pa kwè m? Ah ben, on verra. Depi w ban m yon dènye chans, n ap ansanm, epi aprè, w ap wè kòman bagay yo ye. Oh oh. Medam. Ah, l vin fè la li menm. Gade medam yo. Ah, medam. Kwa? Kisa w gen la? Ah, e sa k sou katye a? M pa ka jwenn nou youn non. Kòman sa m pa konprann? E nan sa nou ye la? E sa m rayi avèk moun ki sou moun wi. Sa l vin chache, sa w t ap chache la? De moun chita y ap pale. Sa w vin chache la? Depi ke nou pa ban m pa m, m pral pale. Kwa? Pa kisa? Men medam, gade kounye a jan nou anfòm. Mete m nan mitan nou medam. Men ni tenten. Men gen moun ki sou moun wi. Vin nou fè l a twa. Kòman sa? Krèy? E krèy ou vin fè la? Ou wè nou gen krèy? A twa w di wi. A e krèy ou vin fè. An nou pale, wè, m pa t fout di sa. M ap di sa. M granmoun wi. Bondye fè, ok. M granmoun. M ap di mennaj ou a sa, e dam ou t avè l anba a osi m ap di sa. Kwa? E sou katye a m ye, tout sa k ap pase m konnen yo. Ok. Si n ap lage yon bagay nan men m tou di m la. Antouleka m granmoun ou mèt al di sa w vle. M granmoun mwen m pa konn pou li mwen m granmoun mwen menm. Enben e mwen e ka pa m nan. Mwen m granmoun mwen menm m pa gen anyen m pral fè ou menm. Ou sonje m te di w konsa m te kraze kite sa? E mwen fèk di w ou kraze kite sa. Ben wi m te di w sa men pa t yon bagay serye. Jis men kòm bagay la vin men bagay yo piblik nòmalman. Antouka. Enben antouleka w a demele kò w. Anpil wi sa w te di kote w te ye? W a demele kò w avè m. M ap ba nou nouvèl tande. W a demele kò w. Antouleka m granmoun. W a demele kò w avè l. Vyen baba. Vyen baba. Mwen renmen w menm tou. Vyen. Oh, mezanmi. Pa gen lè w ap dòmi an. Ou nan ti touche m toujou touche nan tèt ap dòmi. Dekwa w pa t vle, dekwa w pa t vle. Ou sansib mwen, oh. E masaj m di w fè m pa di w ban m kle kou non. Ah wi. Ah, ben wi, masaj w ap fè. Oh la la. Ki la, masaj mwen. La, nou bon ti masaj sa yo tout tan, tout tan. Oh, depi e mas, oh, masaj. Oh, epi nan lari a nou ye la. Non, fò pa pèsonn. Ou pa renmen Myriam ankò? Sa w vle m di? Sa w vle m di? Ou pa verite. Ou ta toujou gen santiman pou li.